Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Lik chapit 15, vèsè 3 a 7. Lè sa a, Jezi di yo parabòl sa a: Sipoze youn nan nou gen 100 mouton, si l pèdi youn ladan yo, èske li p ap kite 99 lòt mouton yo nan dezè a pou l al dèyè sa k pèdi a? L ap chèche l jouk li jwenn li. Lè l jwenn li, l ap mete l sou zepòl li ak kè kontan. Lè l tounen lakay li avè l, l ap rele tout zanmi l ak tout vwazen l yo, l ap di yo: 'Vin fè fèt avè m, mwen jwenn mouton m ki te pèdi a.' Konsa tou, m ap di nou, va gen plis kontantman nan syèl la pou yon sèl moun ki te ap fè sa ki mal epi ki tounen vin jwenn Bondye, pase pou 99 moun k ap mache dwat ki pa bezwen tounen vin jwenn Bondye. Tit meditasyon an: Tan pou nou selebre. Konsidere lavi w pandan 6 dènye mwa yo. Kisa ou selebre? Petèt ou te tande parabòl kote yon bèje pèdi yon mouton epi li kite 99 lòt yo pou l kapab al jwenn sila a ki pèdi. Sa a se yon bèl egzanp k ap deplase egzakteman nan lanmou Bondye an favè nou. Men èske w remake istwa a konsantre sou selebrasyon? Premyèman, bèje a kontan lè l jwenn mouton an. Answit, li rejwi ak zanmi l yo, vwazen l yo, epi answit, Kris la di syèl la kontan pou repantans nou. Kite m di nou, sa fè tris anpil lè ke Bondye wè anpil nan nou ap elwanye l. Konsa tou, li fè nou konprann ke lè yon moun tounen vin jwenn Bondye, se fèt ki fèt nan syèl la. Zanj yo kontan. Men konsa tou, lè yon moun ki te deja nan Kris la, li fè bak, lè sa a, gen anpil tristès nan lame selès lan. Se poutèt sa, nou tout, nou gen pou devwa pou n al chèche tout sila yo ki pèdi, ki egare, pou n mennen yo nan pak lan, pou n mennen yo nan patiraj lan. Jodi a, nou selebre anivèsè nesans moun nou renmen yo. Men, konbyen fwa nou selebre sa Bondye fè nan lavi moun sa a? Oswa sa li fè nan lavi nou? Souvan, nou twò prese ak distrè pou nou fè envantè sou fidelite Senyè a, oswa nou souzestime enpòtans pou nou rejwi. Men, nan parabòl sa a, Senyè a fè li klè ke nou ta dwe selebre fidelite Bondye a, kèlkeswa okazyon an ta sanble gwo oswa piti. Lè nou pran tan pou nou selebre benediksyon Senyè a, nan chak dimanch, chak jou Pak la avèk pandan tout ane a, nou rekonèt ak onore dispozisyon l yo. Nou nan yon semèn Pak. A wi, kote ke se moman ki pi enpòtan pou tout kretyen, n ap selebre Kris resisite. Èske nou konprann vrèman siyifikasyon sa a antanke batize ke nou ye, nou menm ki genyen so batèm nan sou nou? Ebyen, sila yo ki lwen, ki egare nan peche, misyon nou nan mond lan se al chèche yo, poutèt pou n mennen yo nan patiraj lan. Konsa, Bondye ap kontan avèk nou, plis benediksyon ap vin jwenn nou. An tout syèl lan ap kontan wè mirak sa a. An nou pran konsyans pou n travay tout bon vre. Li lè li tan pou nou chèche mezi sila yo ki lwen pou n mennen yo nan patiraj lan. Ke Bondye beni nou.